Monchè, lè gen defile, men, tout bagay vann nèt, men. Ou prèske, si w vin avèk yon machandiz, ann di ou vin avèk yon machandiz ki ka evalye avèk yon 50 mil dola ayisyen, w ap wè ou ka prèske vann ladan l pou yon 40 mil, ou ka menm vann pou 50 mil bagay sa w vini an tou. Sa pral depan, m mete l konsa, yon 100 mil goud machandiz, ou ka prèske vann li nèt. Ou konprann? Ou ka prèske vann yon bon vann, moman rara se moman ou plis vann. Yon dimanch Pak nan Leyogàn, san rara, san yogann ap pedale. Kijan vil la leve maten an la? Ebyen, se sa nou pral gade nan videyo sa. Nou konnen jeneralman, dimanch Pak se jou ki plis anime Leyogàn. Dimanch Pak se jou kè vil la plis kontan paske nou gen yogann ap pedale ki rasanble plizyè milye moun e rara a menm se pa pale. Ebyen, ane sa, akoz sitiyasyon ensekirite a k ap pwoche sou nou, sa ki fè otorite yo deside stope aktivite sa yo. Ebyen, kòm nou konnen kòman vil la konn ye dimanch Pak yo, jodi an, nou pral nan vil la pou n al viv kòman sa ye. Èske kè vil la kontan? Èske vil la fache? Èske l boude? Mwen menm tou m pa konnen. Donk, se sa nou pral gade jodi an la. Ou menm k ap gade videyo sa, Si w poko abòne ak paj la, tou abòne avè l. Ann ale! Bon, vwala, la nou rive. Nou rive nan pye verite a. Pou n vin wè kòman vil la ye, pou n vin wè èske vil la li menm se yon vil k ap bouje, kòman moun yo ap viv fèt Pak sa a. Malerezman, yo p ap ka jwenn rara pou yo defoule yo. Men jan n ap gade a, nou wè moun yo vrèman ap enjoy yo, moun yo vrèman nan aktivite yo, moun yo vrèman nan anbyans yo. Bon la, e kote m ye a la, se la tout bagay konn kòmanse. Depi lè w rive la, ou konn wè pil moun eksetera, gen preparasyon ki kòmanse fèt, kòd pase, bann a pye gentan ap defile. An pasan, e yon moun ki konn Leyogàn byen, di m nan ki ri m ye la. Mwen m poko janm tande kote y ap pale de lig sa pou yo di sa e tèl ri. Bon, mwen m pa konnen. Ou menm ki konnen l, kite l pou nou nan kòmantè a. N ap desann pi ba pou n al wè kòman sa ye. Ha? A ou konnen. Gade. Vwala. Vwala, la nou nan Bienvenue Léogâne. Espas sa la konn vrèman byen bèl menn, konn gen gwo stang la. E se bèl evènman, se son evènman tèt chaje men jounen jodi an ki malerezman oblije stope oubyen anile koz sitiyasyon ensekirite a k ap mache pi pre nou. Men kounye a, youn nan bagay, youn nan enkyetid m genyen, tankou kanaval pa fèt Channmas ankò, paske ensekirite a li vale yo. Depi premye fwa li pa t fèt la, jouk jounen jodi a, poko janm gen kanaval Channmas ankò. M ap poze tèt mwen kesyon, èske otorite yo ap rive kwape nèg sa yo e pou lavi nan sans sa ka reprann nan Leyogàn? Paske pa gen moun ki kapab imajine yon Leyogàn san rara. Non! Rara an kèlke sòt se nanm Leyogàn. Kounye a kesyon n ap poze, èske otorite yo ap rive repouse nèg sa yo e pou lòt ane nou kapab espere rara? M pa konnen. Pandan m nan liy nan la, m ap fè yon remak, m ap gade kamyonèt yo, m ap gade jan yo bèl, jan yo byen dizay menn. Yo, m panse se sèl Ayiti w ap jwenn sa menn. E feeling sa, ou p ap jwenn li, ou p ap jwenn li lòt kote, se sèl Ayiti w ap jwenn feeling sa. Gade bèl kamyonèt. M konnen ou menm k ap gad videyo sa ki pa Ayiti, e ki te konn moute kamyonèt, m panse w ap santi feeling nan, ki anbyans sa genyen lè w chita nan yon bouda kamyonèt. Waw man! Antouka, n ap kontinye vizite vil la pou nou wè kòman sa ye jounen jodi dimanch Pak la. Bon la, m kapab di nou santi vil la k ap kriye tout nan nanm li. Paske kote nou ye la a, jeneralman, nou konnen chak dimanch Pak, la toujou byen bèl, la toujou byen pentire, byen dekore. Men an absans de defile rara a jounen jodi an, travay sa yo ki pa fèt ankò, penti konn fèt la, konn netwaye la, machin pou koupe zèb yo, eksetera, la konn byen bèl. Men malerezman, pap gen defile, vil la rete san abiye. M pa konnen si nou konn istwa ki kache dèyè kanon sa yo n ap gad la. E ban m tou ba nou l brèf, kanon sa yo n ap gad la a, ebyen nan tan lakoloni, lè nou t ap batay pou te retire peyi an anba anpriz blan franse yo, ebyen gen yon dam li menm ki te rele Suzanne. Ebyen se li menm ki te rale avèk yon kòd kanon sa yo vin mete la. Yo menm yo te Saïra, men gen yon gwoup kolon ki t ap sòti nan sid pou vin goumen avèk yo. Yo menm, pou yo te tann pyèj pou kolon sa yo, se li menm, Suzanne nan, ki te premye moun ki te al pran kòd mare kanon an pou l te rale l. Li te kòmanse rale l vrèman. Mwen m ap poze tèt mwen kesyon, kòman sa te fè fèt? Ebyen, pandan l ap rale l konsa, lòt yo menm vin mete men, jouk yo rive vin trennen l kote li ye a la. N ap gade toujou pou n wè kòman vil la leve jounen jodi dimanch Pak la. Anpil fwa nou konn ap gade menm bagay men nou pa wè l menm jan. Ou menm k ap gade videyo sa a, pwofite di nou kòman ou wè vil la jounen jodi dimanch Pak la. Kote m ye la a, stann prezidansyèl konn ye. Ebyen, men kote la jodi an, pa gen rara, pa gen defile, ebyen, eskanp figi vil la rete delala. N ap kontinye gade toujou pou n wè èske gen ti, èske gen espwa pi ba. Antouka, nou pa konnen, nou pral gade. La kounya nou bò plas la, jan n ap gade a la, pa gen defile, pa gen pwòpte. Bon, m panse plas la se espas ki te dwe pi klin jodi an la, paske pa gen defile, pa gen aktivite pou moun yo al defoule yo vrèman. E m panse anpil nan moun sa yo, yo p ap gen lòt destinasyon ke plas la pou yo vin chita sou plas la, vin enjoy yo. Bon, vwala, la mwen kote yon atizan. Mwen menm depi se kote Ayiti ye m la. Vwala, n ap gade yon bèl chèn Ayiti. E m panse l ap vrèman waw, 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 waw! Mezanmi, sipòte atizan nou yo, sipòte pwodui lokal, sipòte travay ayisyen fè. Mwen menm, kèlkeswa kote mwen rive nan mond lan, m ap toujou ayisyen e m ap toujou pote Ayiti sou mwen tout kote m pase, m ap toujou pote Ayiti nan kè m. E, gen frè, jodi an la, pa gen defile, e nou konnen jeneralman lè gen defile rara, vil la toujou anime, moun toujou ap achte e pwodui sa yo. Jounen jodi an la, kòman sa ye pou ou? Monchè, m pap ba w manti non, e zanmi m. E rara pa gen an la menn, li deranje nou anpil. Paske menn, se la pou nou degaje nou menn, o moman rara yo ki ede nou plis. E nan moman sa yo nou plis vann, ou konprann, men moman yo la, trè difisil paske pa gen rara. Pa gen rara, li deranje nou, li deranje kominote a, li deranje e pèp leyoganèz la anpil. Gon bò tou, nou oblije pa rapò jan peyi a ye, nou Nou oblije konprann sitiyasyon an. E jan m di w la, mezanmi. Ya, men anviwon konbyen kòb konsa ou konn fè lè gen defile? Monchè, lè gen defile, menn, tout bagay vann nèt, menn. Ou prèske, si w vin avèk yon machandiz, ann di ou vin avèk yon machandiz ki ka evalye avèk yon 50 mil dola ayisyen, w ap wè ou ka prèske vann ladan l pou yon 40 mil, ou ka menm vann pou 50 mil bagay sa w vini an tou. Sa pral depan, m mete l konsa, yon 100 mil goud machandiz, ou ka prèske vann li nèt. Ou konprann? Ou ka prèske vann yon bon vann. Dè moman rara se moman ou plis vann. Moman rara. Se tout moun nèt k ap fonksyone. Se tout moun nèt k ap fonksyone. Atizanal an priyorite. Ou konprann? E tchatcha, ou konprann? Nou vann tout bagay sa yo tou. Nou fè yo, nou ba yo koulè pent. E koulè rara, ou konprann? So tout bagay vann. Men kounya la nou pa motive pou n fè tchatcha, pa gen rara. Pa gen anyen la. Pa gen lari. Tab la vrèman bèl la menn. Monchè nou degaje nou kanmenm, ou konprann. Nou pa ka ret san pou gen de bagay nou oblije ajoute. Nou oblije ajoute epi travay kreyòl yo lè moun mande nou, nou fè yo, nou mete lòt ti bagay tou. Lòt ti enpòte ou konnen. Yes. N ap fè biznis lan klere avèk lòt ti enpòte tou. Enben se sa l ye frè m, kenbe la. Men si w ta gen yon mesaj w ap voye pou tout fanatik rara nan moman an ki ap soufri paske pa gen defile, se kisa l t ap ye? Monchè sa m t ap di yo, e yo toujou di sa men, menm dan labib li ekri, e kòmsi gon tan pou tout bagay men. Gon tan pou nou te rejwi nan rara nou, gon tan si nou pran poz nou ka retounen. Nou ka retounen satisfè ankò pa rapò peyi a e pa kraze l kraze nèt. Ou konprann gen avni toujou menn. Bon e lè nou kite teritwa a nèt n ap di kèt nou pa espwa bagay sa pou yon bon tan ankò. Men jiska mentnan nou sou teritwa nou menn. N ap tann toujou. E nou espere ke bagay yo pa ret konsa menn. Ou konprann? Nou espere, nou espere ane k ap vini. Nou espere sa ap chanje ane pwochèn. Vwala. Bon bagay, bon bagay. Ya, e jan zanmi an sot di an, e lè gen defile, lè gen rara, se tout sektè yo nèt mèt la k ap fonksyone. Men jodi an la malerezman akoz ensekirite a pa ka gen rara. E sa ki afekte yo an kèlke sòt, men yo konprann sa tou, yo oblije aksepte paske yo konnen pa fè rara a jodi an se pou pwoteje vil la yon fason pou ane k ap vini pou n kapab danse pi byen, pou n kapab danse san enkyetid. M pa ka gen yon bèl ti chenn konsa epi pou m tann se lè m rive lakay mwen oubyen lè m ap sòti ankò pou m mete l. Yon bèl chenn konsa. E m ap tou mete l paske m santi m pi byen lè m gen Ayiti sou mwen. Vwala, vwala, la, byen nòmal. Waw, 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 waw. Se konsa vil Leyogàn ye jounen jodi dimanch Pak la, san rara, san Yogàn ap pedale.